Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? EDG parle, Dato X, ki antre nan kay la. Pou jodi, jedi 21 novanm 2024 la, ki pou boule kraze bank pou ou, pou n al fon monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, ankò yon fwa, e m espere nou ke tout moun anfòm. E mezanmi, kouraj, kouraj, paske pou bòlèt sa m wè la a, fòk ou gen kouraj pou aksepte jwe. Paske fason l kanpe a la, e pa paske l difisil non, paske nou menm gen anpil boul k ap soti la nou wè yo. Men, se chwa nou k ap blo nou. Pa egzanp, m vin ak yon kalkil pwent, kote ke m analize pwent ki pou ba pou jounen an, epi m triye 4 grenn boul ladan l, kote ke pou n al frape. Bon, malerezman, sa yo m triye a, se toujou menm ki pa fè gwo lou, se toujou menm ki pa vle soti. Se pa fòt nou, mezanmi. W ap gade yon pwent, se tankou 10 boul vè li ye. Yon pwent gen 10 boul ladan l. Si w ap jwe boul, si w ap jwe li 10 boul, se 9 boul enpè avèk yon boul pè. Sa vle di si w p ap jwe boul pè, w ap jwenn 9 boul ladan l. Yon nan yon pwent. Men depi w ka jwenn pwent lan, depi w ka jwenn 2 pwent kole ansanm, ou ka jwenn yon grenn boul. Pa egzanp, si jodi a ou fè yon kalkil, ou gen kalkil. De lontan m konn fè kalkil, m konn jwenn pou 2 pwent. Lè m jwenn 2 pwent, tankou si m jwenn pwent 4, pwent 5, m mete yo ansanm, m fè 45. M konnen 45 se boul ki fò antre yo 2 a. Se konsa m konn travay de boul dèfwa. Men, e pou le moman, w ap wè, yè nou te pran pwent 7. E kote ke gen 5 boul ki soti nan pwent 7 la. Epi, sa nou te chwazi yo, se pa yo ki fè premye lo. Pa egzanp, w ap wè gen 87, gen 17, gen 27, gen 75, 57 ki te bay. Sa vle di tout boul sa yo bay, men pa nou an se pa yo k monte. Sa vle di se chwa yo k ap blo nou. Ebyen, maten an la, nou pral gade pou n wè e si nou ka sène pwent 9. Nou pral gade pou nou wè si nou ka sène pwent 9 pandan n ap triye 4 nan pwent 9 lan pou nou bay. Epi, gen yon boul pè la ke maten an la, jodi a la, se dènye jou pou nou jwe avè l, ki se 55. Depi w wè li pa soti, jodi a la, mèt bèl, e, n ap vag li, paske, e jodi a dènye jou, sitou dèyè 17 sa ki soti a la, avèk 2 zewo a la, nou sipoze jwenn li, sitou nan, espesyalman nan New York. Bon, kòm nèg yo e mafya yo, yo ka toujou bay yon lòt tiraj. Ebyen, 4 boul ki soti nan pwent 9 yo la, ki pa lòt ke premye boul la, ki pa lòt ke 29. 29 ke nou renmen anpil nan pwent 9 la. Pa neglije jwe l, pou al mete l nan fich ou. Dezyèm grenn boul ki trè pwobab ke yè nou te genyen l an pwent 7, ki se 79, nou te genyen l an 97, ke nou te kwè ladan l anpil, sitou dèyè 2 zewo a. Malerezman, nèg yo pa bay li, enben maten an la nou wè pwent 9, e nou pa ka kite l nan pwent 9 la. Sa vle di 99, 97 gen 2 pwent ke l adopte l, ki se pwent 7 e pwent 9. Lè l devan, li ba l pwent 7, lè l dèyè, l ap ba l pwent 9. Konprann? Sa vle di, ou menm ki rive la, e si toutfwa w ta bliye abòne, pataje, ou ta bliye like videyo a, like li, paske ou wè, nou, konesans lan, nou arive genyen l, men se chwa yo. Se nou arive wè pwent k ap fè lòbèy, boul k ap fè lòbèy la, nou genyen l nan liy de 10, men se chwa nou ki blo nou. Pa egzanp, si nou te chwazi boul yo nan liy de 10 lan, t ap fè koze. Enben, twazyèm grenn boul ke nou wè nan pwent lan, ki pa lòt ke 69, 69 96, pa neglije jwe l pase. Imajine w, e, pwent 9 e pwent 6 sanble. Sa vle di nou, 69 la, nou pa ka manke l menm non. Pase pwent 9 e pwent 6 sanble. Sa vle di 69 96 trè pwobab. Epi pou fini, nou gen 89 98. Ah, 89 98. E n ap pran boul sa yo, n ap fè maryaj, n ap fè loto 4. Si nèg yo p ap blo nou, nou k ap fè maryaj la pi rapid. 2 lou, 3 lou, epi